Lane dènyè, mwen te tonbe malad aprè m te fin pèdi yon timoun. Mwen te santi yon lanp, sa yo rele yon boul, anba bra mwen. Lè ke m al wè espesyalis, touswit, depi yo t ap fè foto yo, yo t ap fè radyografi, MRI, mamogram, epi doktè a te gen yon sispèk, li di se kansè. E ke menm lè l te di m sa, mwen te deja panike, paske boul la te vrèman gwo, e l te gentan pete, gaye tout anba bra, epi lenf nod yo te gaye tout bò sa nèt. Te gentan, kansè a te gentan gaye. Epi mwen te di, Senyè, li twò bonè pou m ale, pou m mouri, m gen de timoun, e m gen mari mwen, m pa vle, pa kite m mouri, e m ap bay temwanyaj la pou ou. E vrèman vre, lè doktè yo fin fè, yo voye m nan bayopsi. Lè yo fin voye m nan bayopsi, aprè 3 jou, yo rele mwen, yo di mwen se kansè, so, dezole, si m pa fè tretman, m ap mouri. La m te kòmanse ap kriye, m ap jene, m ap kriye, m ap jene, m ap kriye. Epi, ale retou kay doktè, yo te vin konvenk mwen, si m pa al nan kimoterapi, radyasyon, so, aprè, m ap mouri 2017 la, se sa yo te di m, surgeon lan. Epi, vrèman vre, m te vin dakò, m ale nan tretman. Men, yo fè m siyen yon papye ki di, maybe, m ka mouri oubyen m ka pa mouri, se de chans. Aprè yon sèl seyans kimoterapi, m te deja kòmsi kraze, m pa ka mache, se atè a m t ap trennen tankou yon ti bebe. Tout zo nan kò m ap fè m mal, tout jenou m, e kòmsi se yon moun ki kokobe, m t ap trennen atè a. Vant mwen te kòmanse monte men wotè, epi doktè a kòmanse kòmsi ap di m te m ta, e petèt m ka mouri. E m te toujou kòmsi ap priye, konfyans mwen nan Bondye. M di Bondye se pou kenbe m, paske se pa doktè k ap ban m lavi, se ou menm k ap ban m lavi. Epi se konsa, lè pou m te al nan dezyèm kimoterapi, m pa t menm vle ale. Epi se konsa, papa mwen ki te vizite m bò isi an, li te de pasaj, e l ale nan legliz yon pastè ayisyen, epi ki te gen kèk ti pwoblèm tou. Epi se konsa l ap pran pwodui an, e li rele Imohim, epi li di, Pas, e sa sa ye? Li di, o, pwodui sa, li bon pou kèlkeswa maladi. Maladi kansè, nenpòt maladi ou genyen an, li trete w. Epi konsa papa m di, o, m gen pitit mwen la ki nan tretman wi. Epi lòt pastè an di, si m te konnen pitit ou a pa t two byen, li te malad, li pa t ap menm nan tout al nan tretman, pwodui sa t ap geri l. Epi vrèman vre, papa m vini avèk yonn nan pwodui sa yo, epi m rele pastè a touswit, epi li di li genyen, epi li te pran randevou, li vini la, epi mari m te achte pwodui an pou mwen. Epi se konsa, m te pran de sèlman, men pastè a te vini avèk de nès. Se pa nan nenpòt moun m te pran pwodui an. Avèk de nès, pastè an vini, epi mwen tcheke, epi mwen pran de. Epi se atè a m te ye, pandan m pran de nan ti sa yo avèk de vitamin C, o, o, lapoula m pran, m te atè a, mwen leve. Kounye a m leve, paske pwodui an travay kòmsi se immune system nan ki te weak, epi li ban m yon booster. Epi m kòmanse ap pran li, m ap pran li. Mwen konseye nou, se pou nou pran pwodui sa. Paske ale nan doktè, bagay kansè, se de chans ou genyen. Mwen beg nou pou nou achte pwodui sa. Mwen itilize tout. Depi nan kimoterapi a, lè m ladan nan, tout cheve m te koupe, te peel out. Tout cheve m te kòmsi kale, po tèt mwen te parèt. Depi m ap sèvi avèk shampoo yo, men cheve yo kòmanse, menm cheve yo kòmanse retounen back, menm skin mwen ki te yon light, Epi kimoterapi a te vin fè l dak. But akoz de pwodui sa yo, figi m, I mean, po m kòmanse restore. Se Bondye ki fè lanati. Bondye fè lanati pou geri lòm. Men nou menm lòm, pafwa nou pa konnen bagay yo la, doktè yo p ap di w. Kimoterapi se scam li ye. Men pwodui sa a, li kapab ede nou, ede zanmi nou, ede fanmi nou, nan travay, nan legliz. Nou kapab sove anpil lavi. Paske maladi kansè lan, li pa epanye pèsonn. Li pran rich, li pran pòv, li pran tout moun, timoun, granmoun, tout moun ap soufri avèk maladi kansè. E m son, nou kòmsi nou kuit manje lakay nou, nou pa konn manje deyò. M pa konnen kote kansè a soti. Egal, men Bondye sove lavi mwen. Menm lè w pa fè kansè, prévention vaut mieux que guérir. So, m konseye nou, frè m yo, sè m yo, jèn, vyeya, adilt, pran pwodui sa a. Pou w achte Hemohim ak lòt pwodui Atomy, ou dwe vin yon manm nan konpayi a. Vin yon manm gratis. Pou vin yon manm, rele, tèks ou voye mesaj WhatsApp nan 813 410 82 32 ou voye mesaj nan Facebook. Si ou vle enskri pou kont ou, swiv direksyon nou genyen nan sit entènèt nou, ou gade videyo a nou genyen nan seksyon kòmantè ki montre kijan pou enskri.